M pa pral mete w chita pou m pale ansanm avè w jan w gen respè pou mwen, konsa pou w gen respè pou li tou paske se mwen ki vini avè l nan kay la. Woy! Si w wè sa manman, ti gason sa p ap ret anndan kay la non. Bèl demwazèl, sa k pase w menm? Ah, se pandan m chita a la epi m santi. Veye, veye pou telefòn ou pa tonbe. M santi gon twoub ki pran m, bagay sa a menm m te santi m malalèz epi m pa konn sa k pase ankò, m rese sou ou m vin ye la. Mezanmi. Men, an pasan, kòman w rele menm? Landy. Wi. Kòm lòtrejou w te di w bezwen m pou w pale ansanm avè m, men mwen m disponib, kòm lari a t ap rele m lòtrejou, kounye a m dispo pale sa w di avè m. E vre cheri, e poutan jodi a m pa sou pale non, paske lòtrejou mwen t ap rele w pou m te pale avè w, w pa t sou sa. Enben si w konnen, eben m pral benyen pou m ale lekòl la, paske lè m te rele w lan w pa t disponib, epi w toujou ap. Kòm se sa w renmen, ou mèt kontinye rete nan lari a. Yon sèl bagay mwen konnen, piga lè m fini lekòl pou y al rayi m pou sa, paske mwen menm, depi m fini lekòl, menm si m pa aprann metye, mwen kapab toujou al travay lakay madanm, mwen kapab rive yon kote, mwen di moun ap ba l yon kote pou li, e kèlkeswa minit, nan nenpòt tan tou, yon moun ka toujou rele m travay pou yo. Men ou menm, kòm se lari a ki pi bon pou ou, mèt rete nan lari a, mwen menm m ap kontinye lekòl mwen. Bon ou menm Sayou, tout jounen se de lekòl w ap pale m. Ki koze a lekòl sa? Gen moun ki fini lekòl, se kay madanm m wè w ap travay, se bourèt m wè w ap vann dlo nan lari a. Ki koze a de lekòl w ap pale m la? Bon mwen menm nan tan m ale lekòl, omwen m ay travay kay madanm. Paske se sa lè w fini lekòl se sa w pral aprann. Se pou sa m pito ay fè l. M pa prale lekòl, pa pale m de sa ankò tande. Dènye jou ou wè m kanpe devan w se de lekòl w ap pale m. Aprè sa, sa w pran pou jan w, oke? Oke. Malgre w pa mande m, mwen non pa m se James. E ou menm? Ah. Pwoblèm yo wi, m vin pa sonje bagay sa yo pou m ta mande w. Yon jèn timoun tankou w pou pwoblèm ap jete w. Kote lavi sa prale menm? Gade yon lavi non papa. Humm yon jèn ti demwazèl konsa, byen pòtan konsa, pou pwoblèm ap lage w atè. Si m pa gentan prap prap m gentan pase menm la, ou pa bouye nan ma labou sa atè a wi. Mèsi anpil wi jenòm, mèsi anpil. Kenenpòt bagay te ka rive m la paske m pa konnen lè m tonbe a vrèman. Mezanmi wo oh wo oh Frè Lovely. Kòman w ye la cheri? M byen. Kòman w ye frè m? Mwen byen m poze. Al nan magaleri a pran chèz vin chita. Mwen pa janm wè w. Kawola, Kawola non. M oblije chache w. Kòman w ye menm mofi? Monchè, alèkile, daprè atik di kòd penal tirè 53 plis 6 egal 5, bagay yo pa fin bon pou Lolo menm. Sa k pase frè? Alèkile, m tèlman panse a madanm nan, depi lè m fin pèdi madanm nan, m pa santi m ap viv ankò. M pa santi m ap viv. M santi vi a pa gen sans pou mwen. Bon Lolo. E plis ankò m vin pèdi ti nèg la ankò. Ooh m pa konn kisa m ta di w. Men w konnen se konsa lanmò ye. Se konsa lavi a ye. Nou viv, nou fèt pou nou mouri, nou pap rete pou toutan. E ki bon vant mwen non la menm? Lolo, se pwoblèm an m gen lòt ti kote. Bon, men m parèt la, m jwenn ou, m jwenn ou ti pitit. Ou di m w ap panse a madanm ou ki mouri. Mwen menm pito se yon moun ke wi se mouri m t ap panse avè l. E ki pwoblèm ou gen ankò la menm? Ki pwoblèm Lovely? Ki pwoblèm? Ki pwoblèm? Ki pwoblèm ou gen ankò? Non, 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 menm pwoblèm yo. M ap esplike w kounye a m di w madanm mwen mouri sa ban m pwoblèm. Pitit mwen mouri ankò sa ban m pwoblèm kounye a ou vin avèk pwoblèm. Mwen m ap mouri mwen. M ap mouri. M ap mouri. Men Lolo, madanm ou gentan mouri deja. Pitit ou la. Non, li gentan, madanm ou gentan mouri deja. Tankou lè madanm mwen konn ap ban m ti manje, konn ap grate ti kap pou mwen, ou konn fè yo? Men li gentan mouri Lolo. Li gentan mouri Lolo. E pitit mwen an ki vivan, ki sou de pye. Pitit mwen fin fini lekòl. Ou ka konprann bagay sa? Li fini lekòl, m pa menm anyen m pa ka ba l manje. Ou pa ka bay pitit ou manje? Madanm mwen mouri, sa pa anyen. Men sa k pase w menm? Ou pa t gen anyen, ou pa santi anyen ki. Se yon long istwa e m pa konnen w, m apèn pantan sou ou, m pa vrèman konnen w e m pa kwè m ka esplike w pwoblèm mwen gen. Ou pa gen pwoblèm non, ou pa gen pwoblèm. Ou ka alèz. Paske mwen menm k ap pale avè w la, e m gen anpil bagay k ap travèse m tou, e m bezwen yon moun, yon moun de konfyans, yon moun m ka fè konfyans pou m degaje kèk ladan yo. Sa vle di ke, e ou wè m pou la premyè fwa vrèman ou pa ka lage vant ou ban mwen, men m se yon bon moun. M p ap vante tèt mwen non, men m se yon bon moun. M panse si se mwen ou esplike afè w, ou esplike yon bon moun li. Konprann? E ou grangou? Ah, si se pou grangou, m grangou anpil. Depi yè m pa manje. Waw, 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 waw. Kèt. M pa mache a bous mwen. Si m te mache a bous mwen la, m t ap fè yon jan pou ou. Men lè Pitit mwen mouri, sa pa anyen. Men Paul la la l vivan. Paul la la l vivan. Pa m yo mouri. Sa pa anyen, yo deja mouri. Ok Lolo. Ok. Se pa paske m di sa pa Ok. Men yo deja gen anpil tan depi yo mouri deja. Gade, Lovely konn sa k pase, pa vin gate san m la non. Se moman pou fè vi w Lolo. Pa vin gate san m non Lovely. A kiyès m pral fè vi m nan? W ap pran lòt fi epi. Ki lòt fi m pral pran? Ok Lolo, m vin kote w pou m wè si w ka. Se byen, se byen Lovely, se byen. Se byen. Si w ka jwenn yon 100 pèso oubyen yon 200 pèso pou kapab prete m silvouplè. Kounye a la Lovely, ou di m konsa, ou bezwen kòb pou konplete, pou voye Yoslande ale Etazini. Kounye a la, w ap sere kòb pou al Etazini. W ap sere kòb pou Lovely, pou Yoslande ale Etazini. Mwen menm menm, w ap, tanzantan, ban m 50 goud. Tanzantan, ban m 100 goud. Tanzantan, ban m 500 goud. Pandansetan, w ap sere lajan pou Yoslande ale Etazini. Sa vle di mwen menm m pa ka pi leta Etazini. Yoslande li menm li pral Etazini. Sa fè w pa di m pito, frè, m ap prete w yon ti kòb. Epi tou Sayou, m te gen sa m te di w, m gen 50 goud nan chela anndan an, e pa ou k retire l? Paske si te ou k retire 50 goud la, paske m tande w ap prale lekòl, ou gen machin pou peye, ou gen moto pou peye, di m si te pa ou k retire 50 goud la Sayou, Paske m ka nan diskisyon ansanm avè w, dayè se ou k konnen kote m mete lajan m anndan kay la. Di m si te pa ou k retire 50 goud la Sayou. Epi tou Katou m twouve w soumoun anpil, ou pèmèt anpil. Pa di m paske m ap pale w koze de lekòl ou panse m ka retire 50 goud non, ou wè m tip de moun sa. Fò wè m pa nan fòm moun sa yo. Epi tou, ou wè m te ka gen karaktè 50 goud, m ale lekòl, m al chita sou ban lekòl pou m ka gen edikasyon, pou m ka itil tèt mwen demen. Mwen pa janm pran sa k pa pou mwen. Mwen travay pou m kapab fè lajan m. Ou k pran 50 goud la wi. Ou te wè lè m t ap pran l la? Ou menm ki pran paske pa gen lòt moun ki Mwen twouve w pèmèt ou anpil. Ou menm ki pran l pou peye. Ou rayi m nan genlè se paske m ap pale w de lekòl la men se pou byen m ap pale w. Sa lekòl ye menm? Paske gen anpil jèn timoun kounye a se lekòl yo renmen. Ou wè moun ki fini lekòl la se bourèt m wè w ap rale. Sa lekòl ye? Sa ka rive yo aprann kondwi bouwèt, men yo gen edikasyon nan tèt yo, yo respekte moun. Ki edikasyon yo gen la? Yo respekte moun. Sa w konnen m konnen. Yo konn pale, yo konn li. Ki pale? A mande w A nan fèy malanga w pa ka di l. Kòman m pa ka di A? Ou pa konnen depi ti bebe yo pale, yo te dwe tou di A pou m pa te konnen A. Epi tou m pa pran 50 goud ou. Pa desann karaktè m. Ou menm ki pran. Ba mache a bous. M t ap di w mèsi anpil paske m vrèman pa bon menm e m kwè se koz grangou a ki ka koz feblès ki fè m tonbe la. Men sa m ap fè. E m pral lakay la, m pral pran bous mwen, epi m ap tou pase nan boutik la k pi ba, m ap achte yon bagay pou mwen. Mèsi anpil wi jenòm, malgre w pa rekonèt mwen fè tout sa pou mwen. Mèsi anpil. Non, w pa bezwen kite w. M pral nan boutik la, m ap achte bagay la pote pou ou. Epi kon m fini, m ap vin jwenn ou la. Tann mwen la tande. Mèsi anpil. Pa gen pwoblèm bèl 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 demwazèl. Mèsi anpil. M apresye w anpil wi, piga w ale non. Non, m ap Tann mwen la, m pral nan boutik la, m pral achte bagay la. Kisa w vle? Kenenpòt sa w ban m, m pa gen. Nenpòt bagay? Nenpòt. Ok, ok, pa gen pwoblèm. Ben m ap vini. Tann mwen la, pa ale non. Mèsi anpil. Dakò. Dakò. Pou lage pye w ansanm avè Yezman. Di m sa pito. Non, Lolo, m pa gen lajan. Non, ou pa gen lajan pou mwen. Se avè. Mwen gen lajan pou Yezman. Avè Don, m ap. Eh, depi tann dat ti vòlè yo rele Don nan lòt bò a. Ti vòlè yo rele Don nan. Depi ki dat m tande l wet sik? Hein, depi tann dat m tande l wet sik. Lòt la ankò k rele Charlotte nan ankò. Se pa dat m tande l Sendomeng. Ok, Lolo. Y ap manje diri a sòs pwa. Y ap bwè refleko. Hein? Y ap bwè refleko. Y ap manje diri a ze. Mwen menm m ap manje grenn bannann bouyi, bouyi a dlo, bwason Ayiti. M ap pase mizè. Kounye a w ap vin di m, kote m jwenn kòb sa? Kote m leve l? Kote m leve kòb? Kote m leve, kote m leve lajan sa? Non, ou pa janm genyen non, Lolo. Kounye a pou m vann tè. Kounye a se pa vann tè non. Ou ban m, ou ban m, konbyen bil w ap ban m menm? Konbyen bil w ap ban m? Konbyen bil w ap ban m menm? W ap prete, w ap prete m. Ou ban m bil pou m achte tè, pou m vann tè pou ou. Nimewo 1. Nimewo 2, chak jou ou nan dèlgwenn mwen de lajan. W ap alezi, w ap alezi se mwen ki te vann manman, manman nou e pa mwen ki te vann li non. Lolo, ann pale bagay serye. Papa nou mouri kite yon pakèt byen. Se pa vre? Manman nou mouri, se sèl ti lakou a, lakou kote m ye a, avèk ti kay la m benefisye. Tout tè yo nan men w. 200 goud sèlman m mande w prete wi Lolo. Chak lè m mande w ou pa janm genyen. Talè Lovely, sa w di la menm, kisa papa w ak manman w fè? Men papa m, papa te mouri kite pakèt tè Lolo, se nan men w yo ye. Don Don Aybi pa konn anyen de yo paske li menm li pa la. Eh, lè si Labi t ap ale Etazini an, tè l te vann yo, kote l te jwenn yo? Wi pitan, kòman w ye? Ou anfòm? Sa fè lontan wi mofi nou pa tande. Konnen pa rapò jan peyi a ye a, e m konnen kominikasyon pa fin twò alèz pou ou wi. Wi pitan. E kòman tonton ye, li pa pi mal? Ok, ok, m byen kontan tande w wi. Ayayay pitan, m konnen depi lè nou kite nan wotè pitit, bagay yo pa menm non, bagay yo pa menm ankò. Konnen kote w te ye a te gen yon vi, kounye a nou kite andeyò, nou vin desann anba lavil, n ap mennen yon lòt vi kounye a. Wi pitan, kanmenm bagay yo gen yon lòt chanjman ou konnen. E pa menm bagay. Ok pitan. Wi Bondye ap vire bagay yon lòt jan. Ya. Wi m kwè sa. M konnen ou konnen andeyò gen yon vi epi lè w vin kite andeyò w vin viv lavil la rapò timoun yo vin gen yon lòt vi. Nou menm tou nou chèche yon lòt fason pou nou viv. Wi pitan. Wi matant ou panse ak sa. Ok pitan. Sayou, ou konn sa k pase? Ou k pran 50 goud la wi. Mwen di w mwen pa pran 50 goud la. Ou menm ki pran 50 goud la. Ou te wè lè m t ap pran l lan? Ou wè si w konn bout la, si w pa ban m 50 goud la, lòt kadè la wè manman m ay pote plent w la. Mèt atansyon tande, w a konnen m pi gran pase w. A ben, ban m kou non. Bon, w konnen m ka fè l. Kale m. Mwen pi gran, m pi gran nèt. Mwen pote manman m plent w. Atansyon tande. E sa l te vann yo, kote l te jwenn yo? Ok Lolo, nou pa vin pale de sijè sa. Ok. Se 200 goud mwen vin prete nan men w. Ah, tè papa w nan men m, tè manman w nan men m. A di se poutèt sa chak tan w bezwen vin de lajan. E sa w di la fi? Men Lolo, se pa chak tan m vini Lolo. Ah, kounya la ou vin reklame byen nan men m. Men non Lolo, m pa vin reklame byen nan men w. Ok. M vin mande w prete sèlman 100 goud oubyen 200 goud. Pou m ba pitit la manje Lolo. Men pou m kite pitit la ap tòde lakay la la wi. Se kriye l ap kriye m pa jwenn anyen pou m ba li non. Lè w ap pase m nan rizib. E pa kilè sa m al lakay ou? Ou di m ou voye Yonslande ale kote Charlotte kounye a w ap vin ban m manti pa vre? Ou bezwen kòb, di m ou bezwen 500 goud la, ou pa bezwen bay manti. M ap ba w 100 goud la. Ou fin di m nan defwa m al kote w lakay ou, ou di m Yonslande pa la, ou voye Yonslande. Kounye a Yonslande gentan ap kriye pou grangou. Poukisa w bay manti a menm? Men li pa t ap gentan vini non. Li pa t ap gentan vini? Alò nou oblije bay manti. Enben, si w wè sa, si w wè sa, si w wè sa Lovely, m pa gon goud la non. M pa gon klou la non. M pa gon siyèt, m pa gon santim la non. Lolo serye? M pa gen santim. Lovely, si se pou sa w vini al lakay ou. Al lakay ou. Se tri pou m. Dayè tout moun granmoun, tout moun gen al lakay ou. Menm 25 goud ou pa gen Lolo. M ap rale chèz anba bouda w wi Lovely. Fò m pa devan pòt mwen an. Move lawon. Mèsi anpil Lolo. Tande voye voye chèz la dèyè w. Move plan. Ah ah. Ok. Ok. M konn sa m pral fè. Pou kounya pou Lovely vin reklame tè nan men m, nan men Lolo. On pati tè, lè manman l mouri, manman nou mouri, se mwen k depanse tout lajan yo. E mwen k antere manman nou, mwen k antere papa nou. Madanm mwen mouri, mwen k antere l. Pitit mwen mouri, mwen k antere l. Kounya pou Lovely vin de kòb nan men m. E m, l ap pale m de tè, tè m yo wi, tè Lolo yo wi. E pa tè, tè m yo wi. Woy Lovely atake. Wi. Wi jan m te di w la wi pitan m konnen e konsa lavi a. Ah sa k pase demwazèl sa la? Ebyen Natou kòman fè e konsa w parèt devan m nan? M pa t gen randevou avè w? Ou ta sipoze di m, ou wè m ap pale nan telefòn ta kite m koupe apèl la avèk moun nan m pa t gen randevou avè w. E pa endikasyon sa m te ba ou dabò? Bon, si w wè m vini konsa jan w wè m vini an, se paske m bezwen pou m pale avè w ki fè m vini konsa wi. Ebyen Natou si w bezwen m demaske w devan m nan. Aja yon chèz èske ou kanpe w pral pale a? Epi fè sa vit. Ebyen jenn fanm w ap bat mwen. Sa k pase? Jan m rale chèz sa w mete sou pye m ou t ap mete l? Pale non, e w granmoun, e pa w granmoun nan ou mèt pale granmoun, m ap tande w granmoun. Timoun nan ap tande w. Plent a sa yo a la m vin pote w la wi. M te byen bezwen w tou, pandan w tou bezwen m. Ni ou ni Sayou, tout tan nou gon pawòl, tout tan nou gon pawòl, tout tan nou gon plent n ap plente. Pandansetan, m gon ti bwa nan lakou isit la. Li rele James. Se pitit frè m li ye. Kòm Sayou pa la, m bezwen ni ou menm ni li menm pou nou rekonèt li. Fò nou gade l fò isi a. Jan w wè nou gen respè pou mwen an, nou sipoze respekte l menm jan an paske l chè pou mwen. E pa vre! Kòman e pa vre a? Ou granmoun isi a oubyen mwen granmoun isi a? Sa m di k ap fèt nan kay la se sa k pou fèt. Pase depi m vin la avèk yon timoun, se pitit frè m li ye, jan m di pou nou trete l la, m pral fè nou pale ansanm avè l, kòm lòt sè w la parèy ou a pa la, m pral mete w chita pou m pale ansanm avè w jan w gen respè pou mwen, konsa pou gen respè pou li tou, pase se mwen ki vini avè l nan kay la. Woy! Si w wè sa manman, ti gason sa p ap ret anndan kay la non.